Èske w te janm reflechi sou ki pòtrè ak moniman ki sou chak biyè? Byenvini nan Jwèt pou ou, yon emisyon Le Paradis Haïtien ki melanje plezi ak aprantisaj sou kilti, tradisyon ak istwa Ayiti. Non pa m, se Junifred Vanessa Monslin. Prepare w pou yon eksperyans inik kote aprantisaj ak amizman fè yon sèl. Lajan se yon eleman nou itilize chak jou. Se plis pase yon mwayen pou fè tranzaksyon. Li se yon senbòl fyète ak eritaj. Se poutèt sa li enpòtan pou nou respekte biyè ak pyès ayisyen yo. Pa chire yo, pa chifonnen yo, epi toujou trete yo avèk swen. Aksyon sa yo montre respè ak rekonesans pou richès listwa ak kilti nou ekri nan chak pyès ak biyè yo. Sonje sa, lè ou kenbe yon biyè ayisyen nan men w, ou pa sèlman kenbe yon zouti ki pèmèt ou achte. Ou kenbe yon mòso istwa ak kilti Ayiti, yon temwanyaj sou sakrifis, kouraj ak kwayans peyi a. Se yon eritaj ki dwe toujou fyèman konsève. Chak biyè lajan ayisyen rakonte yon istwa. Sou biyè 250 goud la, ou jwenn Jean-Jacques Dessalines, papa nasyon an, ki te deklare endepandans Ayiti an 1804. Sou biyè 10 goud la, ou jwenn Sanite Belair, yon fanm brav ki te goumen ak kouraj pandan Revolisyon ayisyen an. Yon ewo ki senbolize rezistans ak fòs fanm ayisyen yo. Sou biyè 100 goud la, se Henri Christophe, yon wa ki te bati Sitadèl Laferyè, youn nan pi gwo senbòl fyète Ayiti. E kounya, jwèt pou ou, ki pòtrè ewo w ap jwenn sou biyè 50 goud la, 500 goud la ak 1000 goud la? Patisipe nan kòmantè a, n ap wè nan yon pwochen epizòd.